Si ou gen vajen, otomatikman ou gen sen e vajen lè w se yon transeksyèl. Avan tou, Joana, m vle ale pou m ta kòmsi eseye pou m wè kijan Tatine yo t ap reponn mwen. Pati fi la, m ka di, kòman w santi, apati de ki lè ou wè sa kòmanse devlope lakay ou? Anfèt, depi tou piti, m panse ke m fi, m fèt tou fi. Depi tou piti. Serye? Egzakteman. Paske m ap raple m ke depi a laj de 2 zan, m te lekòl nan yon lekòl ke m panse m ka site non an, ki se yon trè gran lekòl an Plèn, paske m t abite Santo, 19 alepòk. M te nan yon lekòl ki te rele Institut La Sève nan Marin 26. So, m panse ke depi tou piti, mwen gen konesans kote ke m al lekòl, m ap manyen peni ti gason yo anndan lekòl lan. A chak fwa ke m ap manyen peni ti gason yo, yo toujou ap bat mwen sou do men, lè yo al pote kòmsi direktè lekòl la plent, direktè lekòl la kòmsi panse ke m anòmal. Paske li di konsa ke, kòman fè ke ou se yon ti gason e ke w ap manyen peni ti gason? Kòmsi m te timoun, m potko vrèman gen yon sètèn de matirite. Mwen fè l, m pa konn kisa m fè. Men pa kont, kòmsi santiman an te gentan la. Li potko devlope, men li te la. Epi lè yo voye chache paran m, manman m ankò bat mwen lekòl lan, l ap di m ke ou pa ka ti gason, epi w ap manyen grenn ti gason lekòl la, kòmsi sa yo te deranje m, m te kriye. Men lè m vin kòmanse ap grandi, m ap pran rad manman m, m ap pran kikit manman m lakay la, lè m vin ap gen 6 an, 8 an, m ap met cheve manman m lakay la. Manman m toujou kòmsi ap bat mwen. Men lè m vin kòmanse ap gen 12, 13 an, m kòmsi m kòmanse gen lespri, manman m achte poupe pou mwen. Paske m gen timoun nan zòn kote ke m te rete, m konn ap jwe avèk poupe yo, e ke m toujou ap jwe avèk fi sèlman, e ke papa m toujou ap bat mwen. E ke manman m tann lè papa m sòti, epi l toujou achte poupe pou mwen, l sere. Chak lè papa m pral antre, m gen lespri, m konnen papa m pral vini, manman m pran nan men m, li sere. Chak lè papa m pral kòmsi ap sòti, l ban m poupe a. Non, an reyalite, e kòmsi papa w te vle chwazi pozisyon sa pou ou. Papa m te vle chwazi, egzakteman. Kòmsi li te vle fè m mache kòmsi nan nòmalite pa l la. Nan nòm sosyete an, kòmsi si w se yon ti gason, e boul pou w jwe, poupe pa ka nan men w. Kòmsi la, m pa t vle mache nan, kòmsi nan nòmalite sosyete an, paske m panse ke se sa ki fè m plezi, se jan m santi m alèz kòmsi pou m viv, ou konprann? E manman m tou te kòmsi wè sa. Men pa kont manman m te fè l, se pa paske l te konnen ke kòmsi jounen jodi a m kòmsi m t ap kòmsi swadizan yon fanm transjan oubyen yon kòmsi ou kwakseswa. Li fè l se nan kòmsi nan ripti pou l pou m pa kriye, oubyen kòmsi pou m alèz, kòmsi pou m, tu vois? Paske m raple m, l ap toujou sansib. M raple m depi tou piti, kòmsi a chak fwa ke yo mande manman m, kòmsi kisa w fè? Manman m di ke m fè yon ti gason, m fè yon bèl pitit gason. Men jounen jodi a, kòmsi m pa yon gason, sa vle di ke m se yon fanm. E sa k fè kòmsi m vle pote sa kòm rektifikasyon. Lasyans vrèman devlope e edikasyon kòmsi sou kesyon seksyalite, sèks, jan, se yon bagay kòmsi fò n vrèman baze sou li. Paske timoun nan ka fèt kòmsi de sèks mal, epi l di w li pa santi l gason. Se nòmal. Se menm jan tou, w ap wè anpil stoud, kòmsi anpil òm trans tou, yo fèt kòmsi yo fèt fanm avèk vajen nòmalman, e yo pa santi yo fanm. Yo santi yo gason, yo tèlman dominan, kòmsi yo di w ke yo se dèzòm. E ou sipoze respekte yo e aksepte yo antanke gason. E w ap wè sa, gen de fanm, ok, ou konn ap gade, donk, sa fè w ka wè se fi. Se lè kòm ou wè moun nan gen, li gen sen nòmalman. Men, lè w ap gade moun nan eksteryèman, kòmsi fòm ni, ou wè s on gason. Egzakteman. Fason l pale, fason l mache, bon, m konn ap gade yo vrèman sou TikTok. W ap wè moun nan, li gon stil la bò. Menm ou menm ki fi, ou ka pa, bon, kòm m pa ka rele sa lesbyèn non. Si on fi, oh, ok, pa egzanp la yon fanm, lè ke w ap gade l, ou wè s on gason. Yo rele yo òm trans. Òm trans? Yo, egzakteman. Oh, mèsi Tatine, paske m pa t ka konn kijan pou m rele yo. Paske yo se gason, yo pa dakò rele yo fi menm. M pa t konn kijan m rele yo. Men lè w wè l, ou menm ki fi, ou pa atire pa fanm parèy ou non. Men nan stil moun nan l atire w. Egzakteman. Serye, se ou pou w kenbe tèt ou pou w di men qu'est-ce qui m'arrive, s on fi. Se ou pou di, se pa sa w prale. Ou wè sa m di w? Kidonk la, sa w di a vrèman fò. Paske moun sa, m konn ap pale, m di, èske w ap kòmsi gen kè pou pran moun sa, pou w al fòse l, pou w enkane sa nan lespri l, pou di l s on gason pou, s on gason pou pran. Pandan ke moun nan wè l, se kòmsi s on gason li ye. Se vre l gen tete, li gen vajen. Men, Men sa yo pa fè moun fanm ni gason. Se sa, m te vle kòmsi. Ou pa ka fòse l al renmen yon nèg. Se kòmsi se de nèg k ap chita, wi. Men kounya, nan sosyete nou an, sa k rele diskriminasyon an, li vrèman prime. Kounya ou menm, kijan, m ka di kijan w sòti tèt ou e ou menm kijan w santi w pa rapò a sosyete sa? E non sèlman sa, paran w yo, kijan yo pran w? Èske sa pa pwoblèm pou yo? Anfèt, m panse ke diskriminasyon an, èske nou gen yon pèp ki kòmsi ki diskriminan? Wi, non. M ka di wi, non. Sa k fè m ka di wi, non? Nou plis gen yon pèp, omwen kòmsi, ki, kòman m ka di sa? Anfèt, yo ipokrit. Nou gen yon pèp ki ipokrit vrèman, ki pa vrèman diskriminan. Paske, tu t'imagines que lè yon Ayisyen ou kòmsi yon nasyon parèy nou rive la Sendomeng, yo konn kòman pou yo konpòte yo. Yo pa menm ka gade yon omoseksyèl, yon fanm trans oubyen yon lesbyèn nan je. Si w gade l nan je, swadizan ou ka pran prizon, oubyen ou ka peye amand. Kòmsi ou pa menm ka gade l menm. Vwa pou ta kòmsi agrese l pou ta bat li. M pa di sa pa fèt kòmsi nan lòt peyi, kòmsi pa genyen l. Men ann Ayiti, yo baze menm sou oryantasyon seksyèl moun ak idantite jan ou, kòmsi pou yo di ke ou se yon vye bagay. Pou yo menm, lè yo wè yon omoseksyèl, lè yo wè yon fanm trans oubyen lè yo wè yon lesbyèn, yo toujou kòmsi ou se sijè a tout vye bagay. Ou se yon vye bagay, ou se yon moun ki anòmal, ou pa sipoze fè pati de sosyete an. Men nan ka pa m, m panse ke m se yon moun ki gen anpil kouraj e m se yon moun ki gen yon fòt estim. Sa moun ap di pa deranje m. Dayè depi m te tou piti, m te reve kòmsi pou m te yon atis. Sou tout nivo oubyen sou tout kòmsi branch, m pa konn kisa l te ye, men fò w pale de mwen. Si w pa pale de mwen, kòmsi m p ap santi m alèz. Non, fò w pale de mwen. Paske lè m rive yon kote, m vle kòmsi pou m domine kote an. Otomatikman ke m rive epi m ap sòti pou di, ah, swa manzè anfòm, oh, men atis la kòmsi pou ap pale de mwen. So, se sa k fè ke nan ka pa m, m sibi anpil kòmsi to de diskriminasyon. Kòmsi anpil to de vyolans, kòmsi gen anpil, m ka di sa, e m p ap kache kòmsi pè di sa, m pran baton, yo bat mwen kòmsi an Ayiti, abiye konsa, m pran baton kòmsi, egzakteman. M pran baton, yo bat mwen, e sa pa fè ke kòmsi m te ka toujou di m p ap abiye konsa, m bay vag. Non, men se konsa m santi m alèz. Ou mèt touye m, ou mèt krache m, ou mèt fè sa w vle. Mwen s on moun kòmsi ke m aksepte tèt mwen jan m ye an, e m renmen tèt mwen fason ke m ye an. E ke kounya, e ke kounya, manman m pa aksepte, m pa di manman m aksepte, men omwen kòmsi manman m omwen kòmsi santi ke li pa gen lechwa e ke li wè ke kòmsi m renmen tèt mwen e ke se konsa m ye e ke tout sa l fè kòmsi ke m ap toujou kòmsi konsa, m ap toujou kòmsi fanm ke m ye an e fanm ke m ye an p ap chanje. E la kounya w ap wè kòmsi.